Sa e papa la. Papa, papa de lo coco. Papa de lo coco. Men l anlè a. Hein, men l anlè a. Papa de lo coco. N al wo la anpil. E pa ti pye bwa non n sot moute la. Lè yo pale nou papa de lo coco, sa vle di la se li menm ki debranche tout kokoye yo nèt. Hein? E li debranche tout kokoye nèt nan otèl la la. Si w bezwen nenpòt 50 galon dlo kokoye l ap ba ou l. Ah, l ap vann. Ah wè, li korije, li korije pawòl la wi, li di l ap vann nou nenpòt, se sa. Nou tande l ap pale la, li di nenpòt galon dlo kokoye nou bezwen, l ap vann nou. A konbyen kòb, papa? A 500 goud, li di nou. A 500. Kòman? Se nwa 500 goud, se nwa, se blan 1000 goud. Alò m pa konnen ni nwa ni blan, men li menm li konnen l. Ok? Ah bon, li di gen dlo kokoye pou malere, gen pou gran nèg. Se sa l di la. Ok? Ay, papa de lo koko. Li wo la. On Ayisyen. Ayiti bezwen nou anpil, men nou poko kapab ini nou. Nou poko ka ini nou menm Ayisyen pou nou al travay nan peyi nou. Ou konprann? Ayisyen yo gen anpil fòs, anpil entèlijan pou yo travay nan Repiblik Dominiken e lòt peyi, men peyi nou poko ba nou privilèj pou nou ale al travay nan peyi nou. Ok, frè m, sè m yo? Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou. Gade, gade ki jis otèl li ye, wè l. E sa fè m te rale zoom nan, kounya la m retire zoom nan pou nou wè ki gwosè pyebwa zanmi an moute. Ok? Babay. Se frè nou, Jameson.